Se pwoblèm pèl nou te gen fè ke pon ke n ap jete sou rivyè twò plen poko fèt. Yon fwa ke nou fin gaye ranblè ki gen la yo, ebyen ankò pèl la pral travay lajounen tankou lannwit sou rivyè Twòplen an pou nou jete baz pon pou nou travay rapid. N ap ankouraje dyaspora pou vin envèsti ankò nan agrikilti. Gen anpil teren ki avid. Vin envèsti nan poul, nan ze. Vin envèsti nan tout bagay ke nou achte an Repiblik Dominikèn yo. E nou di nasyon ayisyèn nan, menm menaj yo, moun ki konn gen flè k ap plante lakay yo, olye de yon pye flè, plante yon pye tomat, plante yon pye kawòt, plante yon pye lèti, plante yon pye, yon fwa ankò kawòt. Lè w wouze l, non sèlman l ap sèvi kòm flè, men nan yon mwa, 2 mwa, w ap ka jwenn bagay pou w manje ladan l. An nou revolisyone pou ke yon fwa ankò nou manje lakay, nou konsome lokal, e nou vle di ankò, lè w al nan mache, chèche tout bagay ki fèt an Ayiti pou w manje. Jodi a m ap di ke lakay mwen se diri peyi m manje, pwa peyi m manje, manyòk, gonbo, se bagay peyi m manje. Menm ji m bwè se dlo kann mwen bwè. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke pou m montre w ke m ap manje lokal, se sa k fè ke malgre laj mwen, nou wè m jèn gason. Ou konprann sa m di w ke n ap manje lokal. Ki satisfaksyon ke n genyen la sou ansanm de travay yo n te kòmanse nan kanal la? E di nou non, kòman sa ye? Satisfaksyon an se ke nou kontan paske malgre ke jan ou konn peyi a ye a, yon gwoup de peyizan, yon gwoup de moun nou met tèt nou ansanm pou nou reyalize yon èv, yon si gran èv, e ankò ke satisfaksyon nou wè ke avèk inite nou kapab ale trè lwen, avèk inite nou ka mete lapè nan peyi a, avèk inite nou ka di an nou mache vè Pòtoprens pou nou kenbe nèg k ap fè dezòd yo, pou nou mete yon fwa ankò peyi a an pè, se ke mwen satisfè e nou wè rezilta inite. E sa fè m toujou di li, avec Dieu nous ferons des exploits, il écrasera bien sûr nos ennemis. Gabyonaj la, li te fini? Gabyonaj la poko fini. Men mwen te pale avèk enjenyè e bòs yo pou n di ke an aval, n ap mete kle nan gabyon yo. Kle a vle di ke l ap pèmèt ke lè yo vle relouvri l ankò, y ap relouvri l. Wi teknisyen. E ke lè gen yon leta ki vle kontinye l, y ap kontinye l. An amon, sou riv goch la, nou gen omwen yon 10 mèt ke yo dwe mete obligatwaman, epi apre sa ke nou kanpe. Di nou non, lafyèv la toujou la pou entènot yo kapab toujou patisipe e bay sa yo genyen pou kanal la kontinye? Li klè paske nou trè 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 fèb an resous. Poukisa? Paske non sèlman dyaspora yo pa rantre, men dezyèmman avèk kesyon revolisyon pou ranvèse Ariel ki se yon nesesite e ke tout moun fokis sou Ariel, anpil moun pa fokis sou kanal la, men nou menm n ap fè le maksimòm pou le maksimòm ke nou dwe fè e nou toujou di ke pandan n ap di KPK, si pa gen finans, ebyen ke KPK ap oblije pa egziste. Lè w di kanal la p ap kanpe, ò tout sa k ap fè ke yo merite lajan, yo bezwen lajan pou yo fè. Sa pa anpeche nou avanse, nou gen mwayen pou nou kontinye. Nou pa gen gwo mwayen, men nou gen ti fèb mwayen ke n ap avanse avèk li. M pa konnen Nou pa ka bay dat. Tande, nou pa ka bay dat paske nou se pou kanal n ap fè, nou pou sistèm irigasyon n ap fè. Se diferans sa gen de moun ki pa konprann ant yon kanal e yon sistèm dirigasyon. Si se yon kanal nou t ap fè, nou t ap gentan fè 10 kanal deja. Paske w ap gade ke nou menm, sa nou fè kòm yon pèp ki pa yon ONG, ki se yon gwoup de moun ki met ansanm, li depase lavalè 11 kanal ke Repiblik Dominikèn genyen. E sa fè ke Dominiken ap poze Abinader kesyon, ou te di moun yo pa konn sa y ap fè. Lè n ap gade anvègi travay, bote travay ke yo fè a, nou wè ke moun yo konn sa y ap fè. Ou konprann sa m di w la? An jeneral, tèt kanal la koute nou dè e dè milyon, men apre tèt kanal la, nou genyen kanal segondè, e ankò, n ap fè wout agrikòl, n ap fè pon agrikòl, bagay ke leta peyi a pa janm fè depi peyi a egziste, se yo ke n ap fè, e ankò nou gen kanal tèsyè pou nou kontinye fè, se ke ou wè li enposib pou nou ta di w men kilè l ap fini, paske dabò nou pa gen yon bidjè, se mande n ap mande pou travay la fèt la. Men n ap prale ofirammezi, paske nou ka di ke an majè pati, travay ki pi enpòtan yo, yo menm yo prèske fini. Pati de yon pwojè inisyal, kèlke moun te met men ansanm pou n te fè yon ti kanal. Jodi a se yon gran pwojè ki antre nan men nou la. Yon gran pwojè, yon sistèm dirigasyon. Ok, ok. Ebyen ok, nou di w mèsi Pastè Moïse. Mèsi. Ou pral sòti yon dènye mo a tout. Mwen salye entènòt yo, mwen salye Ayisyen pou m di ke jounen jodi a, peyi nou desann trè ba. An nou kontinye mete tèt ansanm, ansanm nou ka mete peyi nou deyò. Ke Bondye beni nou. Vwala, zanmi fidèl entènot Info à la seconde yo, e se konsa nou nan tèt kanal sou rivyè Masak, se yon ansanm de travay ki ap kontinye. Nou sot pale la avèk prezidan komite kanal sou rivyè Masak la. N ap gade la travay yo ki ap kontinye la e nan rivyè Masak. Kidonk la genyen ferayaj, se rès ferayaj ki te gen pou fèt k ap fèt la. E genyen tou yon krepisaj ki ap fèt la nan tèt kanal la. Jan prezidan sot pale la, yo dekrete lapèmanans pou kapab kontinye ansanm avèk travay yo e pou poze e mete vàn nan e aprè e pou e kapab pèmèt ke e ba Maribawo alimante an no e pou kapab fè e plantasyon, kidonk irigasyon an e l ap kontinye la nan zòn nan e ba plèn Maribawo e jan ke prezidan komite kanal la e sot raple nou sa. Vwala, nou wè bòs yo k ap travay la, se e krepisaj ki ap fèt e nou ta kapab di aprè e plasman e vàn nan e pou kapab e pèmèt ke travay yo, yo kapab kontinye. E la nou wè l, nou, li trè vizib, se yon pòt ki pral monte la, kidonk teknisyen yo deja gentan enstale e amati ki pou resevwa e pòt la. Kidonk se la e dlo a pral gen pou l bloke e yon dezyèm pasaj. Dlo a pral gen pou l bloke e kidonk se lè ke yo vle a volonte e ke y ap kapab fè dlo rive nan ba plenn Maribawo a. E kidonk anwo a deja tou genyen e yon pòt ki pral enstale sou yon vàn, e anba vàn nan ki pral pèmèt ke yo leve l lè yo vle, yo desann li lè yo vle. Leve l se bay dlo pase, bese l se fèmen pòt la pou pa kite dlo e pase e nan kanal la. Kidonk jan n sot tande eksplikasyon e pastè Moïse ki montre ke e yo prèske la e rive nan nivo pou yo kapab e fè dlo koule e nan kanal la. E y ap travay la teknikman pou pèmèt ke vàn yo enstale e sou nan rantre donk rivyè e Masak. Nou pral e pwofite la okazyon la pou nou kapab kontinye pale ansanm avèk manm komite a ki responsab konstriksyon e kanal la sou rivyè Masak. Nou pral pale ansanm avèk youn nan responsab yo. N ap kontinye travay la pou ou. Se yon travay ki trè, trè, trè difisil, men nou pa dekouraje, n ap kontinye fè travay la. Info à la seconde, li la pou sa. Fon ti pale ansanm avèk nou ou sou Info à la seconde, e nan ki nivo la n ap travay la, piske nou wè gon ferayaj k ap fèt la, e answit genyen yon krepisaj ki ap fèt. Fon ti pale ansanm avè nou. Bon, sa ki se dènye n ap fè ti agregaj ki te gen nan basen an. Nou fin enstale rantre vàn nan, mete vàn yo. Epi nou gen ranblè k ap rantre la pou nou ka wè, pou nou sanble, pou nou ka fèmen dlo a. Nou gen yon ti rès gabyon k ap fèt. Sa di n ap mete bouche pou nou ka fini avèk tèt kanal la. Se sa n ap fè aktyèlman la. Men sanble se 2 pòt n ap genyen. Nan pwent sa la nou sot gade la, nou wè gen 2 pòt pou tèt kanal la. Epi n ap gen yon pòt nan basen de retansyon. Ok, kidonk se 3 pòt dan lansanm. Wi, 3 pòt. Poukisa 3 pòt? Pa rapò a presyon ke Masak genyen lè l vini, nou gen yon pòt, nou gen yonn nan pòt yo ki pral sèvi de yon sòt de sekirite pou dezyèm pòt la. Premye pòt la, se li k ap pral pèmèt nou redui fòs dlo a. Epi dezyèm pòt la ki dèyè a, se li k ap vin fèmen nèt. Twazyèm pòt ke nou mete a, se pou lè n ap netwaye basen de retansyon an, k ap pèmèt nou kenbe dlo sal lan, epi pou nou sakaje l, pou nou ka retire labou k ap pral chite anndan basen de retansyon an, pou nou ka fè vakyòm nan ladan li lè sistèm nan gen labou ladan li. Waw, sou eksplikasyon ke w ap ba nou la a, frè William, e di nou non, e jan ke vwazen te konsevwa, e nou ta kapab di demach yo inisyalman, yo te konprann ke nou pa konn sa n ap fè a. Men jounen jodi a, ta sanble e genyen yon lafyèv ki tonbe nan mitan yo la, ke jan n ap travay la, n ap byen ale, e ki vin ba yo pwoblèm la. Bon, nan moman efori a, nan kòmansman kanal lan, yo te ka doute, paske vrèman nou ta prale, nou ta prale avèk tout eforikman, tout moun te vle patisipe, tout bòs te rantre, tout bagay, sètadi pa t gon plan. A tout lakin sa te ka prezante. Egzakteman, te gen anpil lakin ladan li. Se sa ki vin ban nou anpil reta pa rapò a travay yo. Nou te gen bagay nou blije refè, ki te gentan fèt ke nou blije refè, pa rapò a jan ke yo te fèt ki pa te dwe fèt nòmal. Apre sa, sa te pran nou yon tan, nou te blije abandone tèt kanal la pou n al travay anba, pou nou ka rekonstwi, refè plan nou, paske yon travay ki gen, m ta ka di ki gen tout angajman sa, angajman tout popilasyon ayisyèn nan, tan aletranje kan Ayiti, nou pa te ka fè nenpòt ki bagay, se pou nou te pran san nou, pou nou fè yon bagay nòmal, yon bagay k ap garanti pou omwen 200 zan, epi yon travay valab. Kanta pawòl ki t ap pale, ki ta montre ke Dominiken ta jwenn konplisite de moun isit la pou ta vin kraze kanal ke nou ta di entènasyonal la, dyaspora ayisyen an gentan mete kòb yo ansanm pou yo fè, gen pawòl ki t ap di ke mesye yo ta vini pou yo kraze kanal la, swit a mezantant nou menm ayisyen, e politikman nou pa ka met tèt nou ansanm, pwoblèm a goch a dwat, y ap rele dèyè Ariel, e tout pwoblèm sa yo, e te vin mete on pè lakay, e nou ta kapab di moun ki otou de kanal la, e ke Dominiken ta vin kraze kanal nou an. Kisa w ap di de sou pawòl sa a? Bon, Pa rapò a angajman ke nou menm nou pran kòm plantè Ba Maribawo, paske mwen menm se plantè Ba Maribawo, m fè pati de moun ki gen 11 an k ap goumen pou nou reyalize rèv sa a. E nou pa janm, nou pa souzestime Dominiken an, men an menm tan nou menm tou, nou prepare nou pou nou goumen de fason aske rèv sa a ke n ap reyalize avèk tout popilasyon ayisyèn nan, ke se pa nan bonè ke yo ta ka detwi sa. Pale sa yo, se pale mete la. Pale mete la, nou menm. Kidonk, afè kanal nou fin fè a, sa se fini. Sa se fini. Pa gen retire, pa gen mete la. Nou genyen sa, nou se yon aki li ye, li p ap sòti kote l ye la. Mèsi bokou. M pa konn si w gen yon dènye mo ke w ap ajoute pou fidèl entènot Info à la seconde yo ki ap tande w, ki t ap gade w la tou. Dènye mo ke m ap ajoute, li ka rantre nan kad politik, li ka rantre nan kad yon konsyantizasyon ke m ap fè avèk popilasyon ayisyèn nan. M kwè menm jan tout moun kanpe pou nou reyalize kanal masak lan, m kwè se menm jan pou nou reyalize inite nan mitan nou, pou nou ka mennen peyi nou a bon pò. E gen anpil pwoblèm k ap pase, tout moun ap di peyi Dayiti, peyi Dayiti gen pwoblèm, men fò nou gade pou nou wè se la Repiblik de Pòtoprens ki gen pwoblèm nan. So m ap envite tout moun pou nou patisipe, pou nou bat goumen, pou nou fè desantralizasyon nan peyi a, pou ke chak grenn komin, chak grenn depatman ka gen chèf tèt yo e ke nou ka gen yon plan damenajman teritwa nou, nou ka gen yon plan de devlopman pou chak zòn nan peyi a, pou ke sa ki pwodui la nan zòn nan ret nan zòn nan, sa ka pèmèt nou avanse plis, sa ka pèmèt nou devlope. Kanal Masak la ta dwe se yon senbòl dinite ke l ye, li ta dwe mobilize tout grenn ayisyen pou nou mete tèt ansanm pou nou chanje peyi nou, paske nou pa gen yon peyi de rechanj, nou ka toujou al pran ti tan lakay vwazen, nou ka al pran ti tan lakay ameriken, n al pran ti tan lakay an Ewòp, n al pran ti tan toupatou, men nou rete ayisyen e se goumen pou nou goumen pou nou fè peyi nou vin bèl, pou nou fè peyi nou vin yon peyi nòmal, yon peyi ki vivab. Se pa kouri al nan peyi blan an, se pa kouri adwat agoch, se met grenn nan mouda nou, kanpe goumen tankou jan n ap goumen la pou nou reyalize kanal la, pou nou ka fè devlopman lakay nou, pou nou fè aki sa a ki se libète nou reyèl, pou nou sòti nan esklavaj ke nou ye la kounye a la. Bon, pou gabyonaj yo, n ap kontinye. Se pwoblèm pèl la ki fè nou pa travay jodi a, paske wòch la yon ti jan lwen. Se pèl la ki pou avanse wòch la pou nou, pou travay la kontinye. Jan w kanpe la, sou men goch ou la, ki longè nou ta di gabyon an la? Nou a 36 mèt la, men n ap kontinye jis a rive 50 mèt. Sa vle di nou rete yon 14 mèt lineyè de gabyonaj pou nou fè la? De gabyonaj kote ou wè fouy la kòmanse a. Ok. Men dan lansanb la, nou gentan wè pèspektiv travay nou an, e nou gentan genyen tou, e nou ta kapab di, satisfaksyon sou ansanm de travay ke nou fè la, san nul dout, teknisyen an. Sa pa gen dout ladan, paske nou pran le swen pou nou tiaske premye panye semèl ki poze anba, dènye panye anlè a mare ansanm avè l.